Bonjou tout moun, deja nou konnen ni non pa m se Salala e mèsi paske nou pral abòne ak chanèl YouTube mwen ki se Nou La. Mèsi paske nou pral abòne avè l tou sou paj Facebook mwen, Twitter, etc. Maten an, m ap pataje ti videyo sa, m fenk leve, men anvan m ale benyen al travay. M anvi di nou, èske sa Boss Ben, Guy Wewe, Carel Pèd, kòman yo rele nèg sa, Djedjoutli, ap fè sou rezo sosyo yo, èske se sa ki te misyon rezo sosyo yo? An verite, pèmèt mwen di nou sa, nèg yo ranje antre yo pou yo kreye yon veritab polemik e k ap mete yon buzz lakay ou pou ke ou toujou genyen yon konpòteman de suiviste. E di w ap swiv kilè y ap lage yon buzz, kilè y ap leve yon, y ap pete yon diskisyon antre yo, yon diskisyon banal sou kisa w mete, kisa w ye, kisa w vo, konbyen machin ou genyen, ki mak machin ou. Alòske si n ta pran le tan pou ke nou ta gade de seri de lòt chanèl, n ap konstate ke lòt paj sa yo, lòt chanèl sa yo, yo pratikman genyen yon sijè byen espesifik y ap pale. Yo bay entèvyou avèk de espesyalis nan domèn nan. Antouka, m vin di nou maten an ke pede swiv zen ak lòbèy nèg sa yo p ap mennen w okenn kote. Si w vle yon moun k ap swiv moun ki eklere sou rezo sosyo yo, just swiv nou la. Just swiv lòt seri de jèn k ap fè de bagay serye. Pa egzanp, Fernando Estime, li gen yon sijè byen espesifik ke l ap pale. E lè sa a, gen de mwa fou saj, ou ka aprann oubyen ou ka ogmante sa yo rele kilti jeneral ou a. Men si chak maten w leve, w ap swiv kisa nèg sa yo ap di, ke yo te dòmi nan gwo otèl atò. Depi w ap travay oubyen w ap fè biznis, ou pa ka leve yon bon lè w di m pral dòmi nan gwo otèl. An, kòmsi w gen yon bon paran ki sousye de ou, ou pase w fè mwayèn 9, ou pa ka di paran w mennen w al tan kote. Atò se sa ki modèl jenès la. Lè w ap mache denigre moun, joure moun, fo bouda machann cheve. Lè w ap mache di w p ap chita entèl, lè w ap mache di m gen BM, machin mwen se lisans bato l genyen. E sa ki modèl jenès yo. E sa nou rele moun k ap fè it yo. Antouka mesye m ap di nou. M ap di nou si se pou mwen nou pa t ap fè it. Paske m pa janm swiv nou alalèt. E m pa janm gade nou alalèt. M ka jis pase se yon bagay nou di, men nou pa gen anyen nou di ki konvenk mwen, ki aprann mwen bagay de plis. Ann pran ti egzanp trè klè, pral fini. Djedjoutli reyisi ou k anpil machin, ou mwen moutre moun chemen pou reyisi a, poukisa ou pa t fè yon paj YouTube pou moutre moun kòman ou reyisi? Ou pa kapab? Enben, ou pa ka aprann mwen anyen. Bon, yè te konje, fè ti videyo sa pou m pase di nou bòn semèn. M al rantre anba dlo a mwen menm la pou ke m pran lari an. Paske fò travay. Fò travay pou ka yon modèl. Si w pa gen, si w pa ka bay rezon ki fè w la jounen jodi a, ou pa ka bay rezon ki fè w egziste, enben se si ke. ou pa ka aprann moun anyen. Lè w yon kote, fò gon rezon ki mennen w kote a. E fò w ka aprann moun, fò w ka di moun men rezon ki fè m la, si w vle la tou, men sa pou fè. Ovwa tout moun, bòn semèn. Se te Sabala Calixte.